Nou retounen pou yon lòt emisyon konesans sou pawòl Bondye. Nou ap mande Bondye pou li kapab ogmante lafwa pitit li yo. Se yon fason pou nou kapab kontanple avèk anpil jwa bèl pwomès sa yo ke Bondye fè nan Pitit li, Jezikri. Anvè mwen menm avè w, ki efektivman afwonte pa dè soufrans, dè tribilasyon, dè peripesi, dè doulè, dè chagren, dè desepsyon. Non sèlman nan mond, nan anviwònman ke nou ap viv, men nan pwòp vi pa nou. Lè nou gade feblès ki lakay nou, e nou santi ke feblès sa yo, yo bezwen ranplase pa yon fòs, yon fòs ki siprèm, yon fòs ki inegalab, yon fòs ki reyèlman sipènatirèl ou sinatirèl, yon fason pou nou kapab kanpe kòm dèzòm, kòm dè fanm sou yon wòk solid e ki pa ka ebranle. Kèlkeswa van, tanpèt, ouragan, men pou n kanpe sou wòk solid la. N ap mande Bondye pou l ba nou lafwa sa a pou nou kontinye wout la ansanm avè l. Bondye fè Abraram pwomès, li di l ap fè l vin yon miltitid de nasyon. E li chanje non Abraram. Èske w konnen lè Bondye rele sila yo ki fè pati miltitid nasyon sa, li chanje non yo? Si moun sa se te yon volè, li pa yon volè ankò. Si moun sa se te yon asasen, li pa yon asasen ankò. Si moun sa se te yon blasfematè, li pa yon blasfematè ankò. Paske Bondye chanje non li. E se sa Bondye fè pou tout pitit li yo ki fegon sou latè, ki sòti de tout nasyon. Ebyen, se alyans sa ke l te fè a Abraram. Youn nan bagay ki enpòtan n ap di w nan odyo sa a, nan videyo sa a, Abraram fè rankont sa ak Bondye anviwon yon prèske anviwon 21 a 22 zan depi l te gen 77 an. Ou sonje nou te pale de yon 77 an. Hein? So Abraram gen 99 an. Hein? Abraram gen 99 an. E se nan laj sa Abraram, ebyen, pral sikonsi. Paske Bondye ap di l nan vèsè 7 a de chapit 19, 17 la, m ap etabli alyans mwen ant mwen menm avè w e desandan ou yo. M ap etabli alyans sa e alyans sa pou tout tan, paske m ap Bondye nou. Pou tout tan. Tanpri, kenbe sa. Lè Bondye Bondye w, li sove w, li pa ka pa Bondye w ankò. Kenbe sa, kenbe sa nan odyo a. Sa vle di, Bondye sove w, li sove w pou tout tan. Pa bliye sa. Paske li di se yon alyans pèpetyèl. Ok? Yon alyans pèpetyèl ke l fè antre Abraram e desandan l yo. Isi Abraram se yon figi de Bondye menm ki fè alyans la a tèt pa l, li p ap vyole pawòl li. Hein? Li fè alyans la a tèt pa li, li p ap vyole pawòl li. E a nou menm? E, tande sa nan vèsè 8 la. Li di l ap ba nou peyi a pou nou abite, pou nou genyen l an posesyon pou tout tan. Lè Bondye rele w, li fè apèl a ou menm, li mete w nan tè de Kanaran, ki se Jezi, nou te pale de sa, li ba w Jezi pou tout tan. Bon, si ou tande lòt, m pa konnen, kwayans ki fè w konnen ke ou ka pèdi tè a, men nan Bib la, lè n ap li la, li fè nou konnen yo ba nou latè de Kanaran an posesyon a pèpetite, pou tout tan. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou sa. Lè l sove w, li sove w pou tout tan. E l ap pwoteje w pou w kapab mache dan la sentete. N ap tounen pou yon lòt emisyon Konesans sou Pawòl Bondye.